Jodi a nou pral fè pwa frans avèk kokoye, sòs poul avèk pòmdetè epi diri blan. Avan tou, nou konnen kijan nou netwaye poulè a deja, epi nou mete tout sa ke nou deside vle mete ladan. Pa enkyete w de pye poul mwen yo, I'm treating myself, ok? M t anvi manje yon ti pye poul. So sa se pwa kongo. Pa bliye mete sik wouj, sik wouj oubyen sik blan, kèlkeswa sik, mete yon ti sik lè l fin prè nan pwa pou l ka bay yon ti gou sweet, yon ti gou peyi ou whatever. Men sa se enstalasyon an ke m te fè. M twouve l trè bèl, trè joli. Pa vre? Of course. Konnen m ta dwe sipoze akonpanye l avèk ji, but m deside pran l avèk white wine. Sa e sòs pwa vè. Gad koulè l. Wouch, bagay la vè. E koulè prefere m wi, by the way. Yeah. Poulè. Epi se tou.